Ou sou fè prank sou li vre? Wi. Manman m fè m vin la depi maten. M pral kase met nan bòl li pou nou tande. M pa nan sou moun a manman nou. Nou tande? M pa nan sou moun a manman nou. Love Mika. Sit down. Okay, sit down. Oh! Hey! E retire sa nan bouch li, si l vale l. M te konn ti sè m ki bagay sa t antre nan nen l. Lopital yo te konn avè l wi. Sa fè pa janm genyen la bagay sa yo ankò. Dat sa tifi sa poko janm vini. Hey, m pral fè prank sou li gade. Li fè m vin nan tounaj depi yè. M kite pòt 5 èdtan li pa janm vini m pral kase met nan bòl li. Hey manman, se m ale, nou pap tounen ankò jodi an. Nou rele m pap tounen. Ou fè m vin la depi 2 zè ou pa janm tounen kounya la, kounya w pale a nèg ou. Di ke m al pale a nèg. Ou pa bay telefòn m ap pale nèg mwen, yon sèl nèg ki gen. On sèl nèg ou gen? On sèl nèg ki rele Chichi. W al pale a nèg ou, ou fè m vin nan tounaj la depi a 2 zè, kounya ou menm w al pale a nèg ou. On sèl nèg ou gen? Ah, yo, ann ale men, ann ale men. Di m. Ah, maken men, pa sa. Ah, pa fè m sa men. Ah, m prale men. M wè l, m wè l. Lage m. Lage m, lage m. Lage m. Wè Julie, ou trèt Julie. Ti piti sa te ret ap di manman l, ti piti sa te ret ap di manman l men wi. Naïka. Non, m prale vrèman. Jome bo, jome bo, jome bo. M prale vrèman, wi, paske. Jome bo, mami. Ah, jome bo.